Bonswa, bonjou tout moun k ap gade Detay Konpa nan moman an la. Jodi a nou fin fè yon ti deba de flèch kle. Ou konprann sa m di w la, se de djaz sa yo ke Mackenson fè pati tou lè de. E nou pa konn kòman nèg misye pral dirije djaz yo. E men sèlman n konnen Mackenson fè pati tou lè de djaz sa yo. E n ap fè yon ti kite w la, nou pral gade yon mizik ke Flèch fèk lage a tout videyo, nou pral fè yon ti gade tou piti anvan n antre nan detay yo. Let's go! Nou sot gade la, nou wè se Flèch avèk yon brand new mizik, yon brand new video ki fèk lage la, ki pa mal ditou. Ki pa mal ditou, ditou, ditou. Bon, mwen menm, sa m ap di nan fason sa, mwen menm, de Flèch. Èske nèg yo ap ka kenbe? Aktyèlman la, nou wè yon pakèt jèn djaz ap soti, yon pakèt mizisyen ap kreye de djaz, men ki pa fè yon semèn sou mache a. Èske Flèch ap ka kenbe? Malgre n konnen Flèch gen gwo mizisyen ladan l, e ki tankou Bado ki te nan Disip, ou konprann sa m di w la, kòm yo di Mackenson ki te nan Disip tou, e nou pa konnen èske Mackenson ap ka sipòte zen sa? Oubyen èske Flèch ap ka kenbe? Nou poko konnen. E nèg yo lage m kwè 3 mizik oubyen 4 mizik deyò. Nou poko konnen si nèg yo ap ka kenbe mache a. E kòm yo gen yon bal pou y al jwe a Zenglen la, ke nou poko konnen ki lè, ki dat, e n ap fè rechèch pou nou pote ba ou. Men, èske Flèch ap ka kenbe? Oubyen, èske Mackenson vrèman nan Flèch? Paske gon bagay k ap pale ki ta vle, m p ap met zen deyò non mwen menm. Men gon postè k lage la ke Mackenson nan kle. Gon postè k lage la ke Mackenson nan kle. Kèt mesye. Èske se vre Mackenson? Talè. Bon mezanmi nou wè, nou wè, nou wè, m sot dèyè foto a pou m ka pwouve kisa m ap di yo. Ke men Mackenson ki nan postè kle ki di album coming soon. Mezanmi m ta renmen konnen men èske Mackenson ap ka jere bagay sa? Oubyen èske kle bay Mackenson plis kòb ke Flèch? Paske sa se yon dezòd li ye. Sa se yon dezòd li ye. Ou pa ka yon sèl grenn atis pou w nan 2 djaz. E sa fè djaz nou yo ap kraze. Oubyen, sa m ap met nan tèt mwen, èske Mackenson konnen ke Flèch p ap ka kenbe? E sa t fè l al entegre l nan kle, e sa t fè ke postè a, li nan postè a. Oubyen, kesyon m ap poze tèt mwen, èske 2 djaz sa yo ap ka kenbe sou mache a? Paske nou wè, lately la, gon pakèt djaz ki lage, yon pakèt djaz ki soti, e yon pak, men m gen pou m fè vit. Gon ti djaz ki fèk fòme New York. E pa ti djaz non, gen nenpòt 2 ou 3 djaz ki fèk fòme New York. M gen pou m fè yon videyo de sa, pou m pale de sa, pou m pote opinyon pa m. Èske sa bon pou biznis la? Èske sa bon pou mache a? Lè djaz ap pede fòme, djaz ap pede fòme konsa. Yon bagay m pa konprann. Èske l bon pou mache a? Si l bon pou mache a, ekri yon kòmant kite pou mwen, fè m konnen sa nou panse. E pa bliye like, subscribe, pataje chanèl la avèk yon moun, e fè moun vin konnen detay konpa tonton. Ou konprann sa m di w la? Èske li bon pou biznis la lè anpil ti djaz ap pede fòme konsa, fòme kraze, fòme kraze, fòme kraze, fòme kraze konsa? E mwen menm, m ta renmen, anplis tou, m ta renmen konnen, oubyen m ta renmen Mackenson reponn kesyon sa pou mwen, èske l nan tou de djaz yo, oubyen ki bò l kanpe? Ki bò l kanpe? A kiyès ou kanpe Mackenson? Bagay sa pa bon menn. Mackenson vs, e menm di Mackenson, e Kle vs Flèch. Kiyès li ye? Kiyès li ye Mackenson? Fè m konnen Mackenson. Paske bagay la pa bon menn. Ou pa ka nan de djaz menn. Nou ansanm nou la. Ansanm avè w se Detay Konpa. Detay Konpa, pa bliye like, subscribe, pataje videyo a. Ou ansanm nou la, fè yon lòt moun wè l. E n ap vin avèk plis news pou ou sou Detay Konpa. Epi m ale. Baw!